Medam lasosyete, gwo zen pete nan Maten Deba, kote Louko rakwoche telefòn nan bouch Stanley Lucas ki vin ap di ke frè Jovenel la se yon alkolik. Nan sans ke Stanley Lucas ap pale se tankou Louko te monte yon bagay kont li, kont Martine Moïse pou te vin pale Martine Moïse mal nan Maten Deba. Ebyen, an nou tande mesye yo k ap fè diskisyon. Stanley, Jovenel te konn fè trafik tou wi. Non m konnen, men se 2 trajektwa diferan. E Jovenel pa t alkolik, wè. E zanmi an alkolik, men ou alkolik ou vilnerab. Donk mwen menm m pa pral antre nan sa a, men m konprann pwoblèm misye. E maten an jan misye pale a e 2 bagay. Se swa misye gon santiman degri nan kè li, sa se ke m ka konprann, ce qui est humain, oubyen gon moun ki voye l. E si son moun ki voye l, sa vle di. Men, men, m pap dakò la, la m pap dakò mon frè, m pap dakò. Non, mwen menm, men ou gen dwa pa dakò. Non, mwen pap dakò, tande, mwen menm mwen konn Gabriel, m konn Jovenel Moïse, m konn istwa sa a, èske w la? E m konn istwa sa. Mwen konn tou lè 2. Tande, m konn istwa sa. Menm jan w konnen yo, m konnen yo tou. Ekoute, mon frè, mwen m pap dakò apwòch ou maten an sou misye, paske kanmenm, se yon nèg ki pèdi frè l, ok, e ki non fanmi ki te gen, ekoute mon frè, ekoute mon frè, ki non fanmi ki te gen pwoblèm, e jiskaprezan fanmi an gen pwoblèm, ok, e se oze petèt ke li pran kouraj a de bra, epi al di w ke li ka mouri, li pran kouraj a de bra, epi li eksprime l, paske jisteman, lanmò frè l fè l mal, e relasyon l avèk madanm nan, ki pa t janm te kòrèk, sa fè l ankò, sa fè l ankò plis mal. Èske w konprann? Men, mentnan di misye ke swa, di misye swa alkolik, m pa pral pran l la mwen menm. Gade, gade, sa, gade, sa rive nan tout fanmi. Non, non, men jan w ap pran l nan, kòmsi, mete misye, kòmsi se yon kwa kloure l la, monchè m p ap dakò l, paske se pa sa k ap regle la. Non, non, men li pa ka kloure, misye pa gen moun ki voye l, ekoute mon frè, misye pa gen moun ki voye l. Li pa ka kloure premyè dam nan non plis. Ekoute, ekoute mon frè, misye gen pwoblèm pale avèk premyè dam nan, premyè dam nan ap regle koze l a misye. Èske w la? Yeah, men ou ba l lapawòl. Depi w ba l lapawòl, yo gen dwa reponn a tout sa l di, wi, Louko. Se sa la libète d'expression. Kite yo menm yo fè l. Kite yo menm yo fè l. Non, men, non, men gade, gen moun ki gentan, nou tou le twa la a gentan opine sou li. Nou tou le twa gentan opine. E sa tout opine sou li, ou opine sou li. Se yon pwoblèm anndan fanmi an, frè m. Wè misye vin la, tande, avan, m pa gen pwoblèm. Ou ba l lapawòl, Louko. Tande, m bay tout moun lapawòl. E se pa premye fwa misye pale nan Maten Deba. Misye pale, sa fè 4 fwa misye pale nan Maten Deba. Premye fwa Gabriel Moïse pale nan Maten Deba, se te an dirèk nan inivèsite Valparaiso, Port-de-Paix. Kote ke li prezante frè l, li prezante pwoblèm li a frè l, li prezante pwoblèm li avèk madan frè l. E frè a te la, li te vivan, li te tande. Madanm nan te la, li te vivan, li te tande. Ok? Antouka, ann pa fè bagay sa, li pa fanmi, familyal. Non, li son bagay nasyonal pou jan. Prezante misye yon jan la, li pa vre. Li pa sa menm di, li pa sa ditou. E, Louko, pèmèt mwen fè yon kòmantè, mon frè. Tande, mon frè. Louko, pèmèt mwen fè yon kòmantè, frè. Tande, ke Martine Moïse te ka jere l. Se la, nous sommes dans le domaine politique, ok? Nous sommes dans le domaine politique, Louko. Ou fè kòmantè w, Tatou fè kòmantè w sou li, m ap fè kòmantè pa m nan, nan domèn politik. Maten an, misye ap vin avèk yon misyon politik lè l vin nan emisyon an la. Ok? Nan misyon politik ke l vin fè a, se swa yo voye l, oubyen se yon bagay familyal jan w di an, nan tout fanmi gen sa, ou gen dwa gen frè w, Louko, ki marye avèk yon dam, epi dam nan pa ka sipòte w, li kenbe frè w lwen. Sa egziste dans toutes les familles du monde, sa pa yon pwoblèm. Sa fè pati de tout fanmi nan mond lan, sa egziste. Ok? Sa egziste. E depi yon nèg marye, depi yon nèg fin marye a madanm ou, fanmiy ou pa ka antre nan mitan l. Sa se yon bagay familyal. Men fò w gade fò w gade aspè politik lan tou ki posib, se voye yo voye l maten an. Men sa tou, sa fè pati de la politik. La mwen dakò avèk ou paske e m p ap menm ale nan lojik de voye misye. M ka konprann sa l fè maten an ka deranje kandidati Martine Moïse. E dayè, dans la pause, pendant la pause, nou fè kòmantè ayisyen nan sou tab Maten Deba. Mais je ne suis pas responsable. Maintenant, kòm ou menm ou fè pati de cette équipe, de ekip k ap defann politik ekip sa a, m konprann pozisyon w lan nan sa a. Ok? E la ou kapab apwoche l jan w vle sur le plan politique. Ok? Trè byen. Men kòm mwen di w, w. M pa gen anyen m ap di ankò non, sa m te di a m ap di. Non, nou klè sou li, tande. Stanley, Maten Deba se yon espas politik. Men, si gon moun ki fè entèvansyon nan yon espas tankou Maten Deba, pou nou menm nou pa wè pòte politik la, nou pa menm bezwen nan nivo sa l ap fè a la, ou dakò? Men mentnan, m p ap dakò paske se nou ki envite, se nou, se nan mikwofòn pa nou ke misye pale. E dayè, misye vin la, sa gen 3 semèn misye vin la. Lè misye vin la, m di misye, sa w vle, sa w swete? Misye di m, Louko, m bezwen pale paske m gen pwoblèm, sa fè m mal lanmò frè mwen, bagay konsa. M di misye, ki pi bon lè w panse w ka pale? Misye di m vle pale sou 3 mwa. Mwen menm, m anonse l, m pa anonse l nan radyo. Lè m pa t menm konnen ke l te la maten an. E de fèt, misye vini, l pale. E se kote nou bay mikwofòn a tout moun pale nan Maten Deba. Mentnan. Mwen, m pa gen pwoblèm. Mentnan, si sou le plan politik, ou panse ke, dayè nou te wè l nou menm nan Maten Deba. Ekoute, sèt deklarasyon la, se yon deklarasyon ki ka deranje Martine Moïse nan kandidati li, mon frè. Absoliman. Mentnan, kòman korije tout sa, m pa konnen. Mentnan, ann ale. Men kòmsi prezante misye tankou se yon nèg alkowolik. Non, e pa vre. Se yon nèg ki fè pati de yon fanmi, ki gen fristrasyon, ki gen pwoblèm, fò l asasine, ki gen opozisyon. Ok? Mentnan, si se pa politik, si w kapab, ou menm, wè kesyon, alò, gon bagay m ka di, Stanley, Stanley, gen de bagay. Wè m poko fin di anyen non. Stanley, Stanley, m asire w, non, m asire w, gon grenn bagay m vle asire w. M p ap pale anpil nan bagay konsa, paske depi e bagay Nòdwès ki gen Nòdwès, ou konnen ke m pa pale anpil nan bagay Nòdwès. E ou konnen m konn Nòdwès la byen. Hein? Ou konnen m konn Nòdwès la byen. Nou konnen l byen, nou konnen l byen. M byen kontan pou ou. E sa misye di la yo, se pa tout sa misye gen pou l di, si nou te vle, misye t ap di plis bagay. Ok. Bon, sa vle di ou okouran. Sa sèlman m di w, sa sèlman m di w. Bon, sa vle di ou menm Tatout ou te gentan okouran. Ok, pa gen pwoblèm. Non, men pandan misye vin la menm, pandan misye avan nan mikwo a, misye ap di yon seri de bagay. Men nou, mwen m di misye, gade, gade, mwen m di misye ke li pa ka di tout bagay sa yo. E, dezyèmman, men se nòmal, Stanley. M pral di w yon bagay. Lè m te nan. Antouka. Non, tande, tande, non, m ap tou di sa. Ban m tou di sa, ban m tou di sa. M pale ak Gabriel pandan m te nan palè sou Boniface. Lè sa a misye te nan EDH. Misye pran kontak avèk mwen pou m te fè yon demach pou li. Gabriel se nèg Nòdwès, m se nèg Nòdwès, nou tout se nèg Nòdwès, oke? Se inite k ap frape men se swit a madanm nan k pote plent pou premye minis lan ki touye prezidan an se repons lan sa maten an se sa. Non, inite gen dwa frape, makout gen dwa frape, inite gen dwa frape, makout gen dwa ap frape, asasen gen dwa frape, bandi gen dwa frape. Ou konprann? Makout gen dwa frape, inite gen dwa frape, bandi gen dwa frape, bandi gen dwa frape. Ou konprann? Tout moun gen dwa frape. Se yon peyi tout moun ap frape. Wè sa w fè la l danjere. Tout moun te konn frape. Wè sa w fè la l danjere pou maten depa. Tout moun konn moun. Ok. Ou konprann? Stanley wè sa w fè la li danjere pou maten depa. Fèt atansyon Stanley. Non, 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 je te le dis. Non, fèt atansyon Stanley. Tande, tande, tande. Stanley, fèt atansyon. Stanley, je te le dis. Wè sa w fè la li danjere pou maten depa. E mwa j'assume. E m di w li klè. E m p ap kite w fè sa. Non men tout nèg k ap fè djòb ou gen dwa frape, tout bandi gen dwa frape, tout moun, tout makout gen dwa frape, tout lame gen dwa frape, tout moun ka frape. Se kòm nan nou ta vle di ke kòmsi moun ki voye Gabriel Moïse e de fèt se pa vre, e pa moun ki voye l. E li k vin la sa gen 3 semèn, ta itilize Maten Deba pou l fè sa. Non, m p ap kite w fè sa Maten Deba mon frè. Je le dis. Non men, E ou konn trè byen sa w fè a wi. Non, ou konn trè byen sa w fè a. Antouka, li p ap pase nan Maten Deba. Non, se l ap fè djòb li. Tout moun konnen se l ap fè djòb li. Mon frè, mon frè. Se djòb li. Se opinyon politik mwen pa bay wi. Men li p ap pase nan Maten Deba. Opinyon politik mwen pa ka jennen pèsonn non. Poukisa opinyon politik mwen jennen. Bluetooth mode. Nòmalman se kòmanse pou yo kòmanse bare vagabon sa nan tout radyo pou l kòmanse pa ka pale. Nonm yo rele Stanley Lucas sa, nèg sa rete nan peyi etranje li pa janm vini. Li fin fè masak li Jan Rabèl, li fin fè tout kalite bagay li, l al kache nan peyi blan, epi kounye a la l vini ap radote nan radyo, vin bloke tout bagay moun, vin panse ke se li menm ki chèf e senyè, k ap di tout bagay de moun jan l vle pandan l rete dèyè yon mikwo. Se stasyon radyo yo ki pou kòmanse bloke misye pou l sispann pale nan bagay peyi Dayiti. Djòb li atravè mikwo. Non, misye pa ka fè maten deba sa, li pa kapab. Fòk li fè djòb li, mesye. Ou pa ka ba l mikwo pou anpeche l fè djòb li. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann nou kontinye. Ou la, frè? M la, m la, m la. Wi, ann avanse, ann avanse. Ok, donk mwen menm, 2 kòmantè ke m fè yo, m kanpe avèk yo. Premye a, se swa misye gon pwoblèm familyal, sa se bagay familyal li, pou l al regle l avèk kèk moun. Pèmèt mwen, pèmèt mwen, mesye. Se swa misye gon pwoblèm familyal, donk si l te gon yon pwoblèm familyal reyèl, pou prestij fanmi an, misye pa t ap fè sa l fè maten an, si se yon pwoblèm familyal. Donk li pa pwoblèm familyal. Sa misye vin regle maten an, se yon kesyon politik ke l vin regle l, e l pa fè l konsa. Li pa pou kont li jan l fè l la. Mwen m te pou wè m di w yon bagay Louko ou konnen. Non, men m pa konnen, m pa konnen. Men, m pa enplike maten Louko, Louko, m pa enplike w ladan l non men. Nan ka sa, pa gen bagay sa pyès. Pa gen sa pyès. Ok. Ou gen dwa pa okouran, men mwen m okouran. Pa gen sa menm. Pa gen sa menm ditou. Ann pale, ann pale, ann pale de Li ka deranje Martine Moïse ki kandida, ou wè sa m di w la, pa gen pwoblèm. Ou menm w ap defann Martine. Pa gen pwoblèm sa menm. Men sa w ap fè nan zon sa w ap fè a, pa gen bagay sa. Pa gen sa nan ka sa la menm. Non, non, non. E tout sa fè pati de blokaj pou lajistis pou prezidan an tou wi. Sa k fèt la. Tande, ou gon mikwo nan men w, pale Stanley. Ou gon mikwo nan men w, pale. Gade, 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 gen de lè pou nou fè de konvèsasyon ki jennen, sa fè pati di deba politik wi. Konvèsasyon ki jennen yo fè pati di deba politik wi. Mwen pa, m pa. Non men, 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 Louko, Louko, ann regade l ankò. Mwen di w konsa ke bagay la gen 2 senaryo sou li. Li gon senaryo familyal, nou gade li, e li gon senaryo politik. Poukisa, poukisa, poukisa nou pè senaryo politik la? Nou pa janm pè senaryo politik yo. Ekoute, ekoute mon frè, fò w ret nan le konkrè, sonde. Ou menm se nan senaryo w ye, mwen m ap pale w sa ki la kòm fè. E nan senaryo w ye, m pa ka, m pa ka kwè, tande mon frè, m p ap ka kwè senaryo sou sa. On dosye ke nou menm maten deba ke n te vle. Ok? E m p ap kite w fè sa maten deba mon frè. Se sa m di w. Ou nan senaryo, mwen m non fè mwen menm. Sa k di w senaryo la se yon verite? Donk paske se yon senaryo, Non men kisa k fè a? Kisa k fè a? Non, le fait c'est que le frère du président de la République vin nan maten deba l mande lapawòl sa gen 3 semèn, li vin la e de fèt, jou ki fè prezidan 3 mwa l mouri a nou ba l lapawòl kounye a w vin di m se senaryo? Senaryo kisa? Sa deranje, ekoute, ekoute, sa pou, ekoute, sa deklarasyon pou deranje. Li baze, li baze sou fè ke ekoute mon frè, ekoute mon frè. Fon deklarasyon, sa deklarasyon, sa deklarasyon pou deranje, la deklarasyon madam Martine Moïse, se sa pou tout ekip de ekip politik madam Martine Moïse, pou n kòman pou n abòde l. Men kesyon pou vin la pou ap di maten, pa sa pyès mon frè. Jamè. Mwen fè konfyans. Men poukisa w pran l konsa? Non, se sa l ye. Oh, tande. Tande, tande. E pou m di w, tande. Poukisa w pran l konsa? Ou pa, tande, ou pa pale a yon timoun piti la. Se pa ou menm ki fè deklarasyon an. Ou pa pale a yon timoun piti, tande, mon frè. Ce que tu es en train de faire. Ou konn sa w ap fè la? Ou konn sa w ap fè la, Stanley? Se ou menm sa w fè politik? Sa w fè la trè grav wi pou maten deba mon frè. Ou panse mwen m pa dakò non, non, absoliman fo men. Non, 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 men se sa l ye. Nan tèt pa w li ye. Nan tèt pa w li ye mon frè. Se yon reyalite ke n ap eseye inyore la. N ap eseye inyore aktè politik la. Aktè politik sa k fèt la ou vle inyore l. Nou pa ka inyore l. Li fèt. Ann pale demen. Fèt ak ou frèt, n ap pale demen. Mèsi anpil. Bon, nou p ap kite sa rive nan maten deba. Se konsa, Louko retire, rakwoche telefòn nan bouch Stanley Lucas ki vini pou vin fè divèsyon nan bagay lanmò Jovenel Moïse la, kote ke frè Jovenel la te di Martine pa rantre nan lakou Bò Setyèn nan san ke yo menm nan fanmi an yo pa okouran. Sa a se afè pa Stanley Lucas, si l vin di ke nèg la se konn bwè kleren, yon nèg alkolik, bagay sa, e pa bagay sa k ap regle la. Yo di w yon dam antre nan lakou moun yo san moun yo pa konnen, yo di li pa gen dwa rantre ankò, epi se fini. Non lòt kote, ann tande sa. Fè yon deklarasyon la pou peyi a. M tande moun ap pale CEP, fè CEP, il faut organiser, il faut faire le changement de constitution avant les élections. M ap repete sa ankò. E sa m ap di a e pou peyi a m ap di l. Fò nou fè, nou chanje konstitisyon avan les élections. Selon Maître Monferrier Dorval, tout autre projet peut attendre. Qu'il s'agisse des décrets et du processus de formation d'un conseil électoral, tout doit être relégué au second plan. Grand observateur de la chose publique, théoricien et praticien du droit, il rappelle que la Constitution de 1987 amendée est la source de tous les maux politiques de la nation. Mais dans une république, un pouvoir sans rempart peut se révéler encore plus néfaste pour le pays, souligne Maître Monferrier Dorval. Gen de kriz majè nan peyi a. Kriz pou chwazi premye minis. Se sa a wi nèg yo pè a. Nèg yo pè jistis pou Dorval. E Martine Moïse dwe reponn sou ankèt Dorval la pandan ke li nan peyi a la pou l pa sove, yo dwe kenbe l pou l reponn sou ankèt sa a menm pandan l ap reponn sou ankèt k ap fèt sou mari l la. Elektoral. De kriz. Ou fè eleksyon, ou al nan yon kriz ankò. Kisa k fèt nan konstitisyon an? Nan 7 fevriye 88, yo pè Duvalier, yo kreye yon monstre. Yo transfere pouvwa ba palman san kontrepwa. Alò ke nan yon rejim separasyon de pouvwa, fòk gen ekilib dè pouvwa. Pa gen okenn mwayen presyon. Kisa mwen te di? Il faut que le pouvoir reste le pouvoir. Aujourd'hui, l'État est faible, l'exécutif l'est encore plus. Mais la réforme constitutionnelle peut apporter des remèdes à toutes nos douleurs et nous aider à modifier nos pratiques, voire changer notre régime politique, propose le bâtonnier de l'Ordre des avocats de Port-au-Prince. En tout cas, dans ce débat sur la nécessité de procéder à la réforme de la Constitution ou pas, le bâtonnier de l'Ordre des avocats de Port-au-Prince donne le mot du droit. Maître Monferrier Dorval, sans chercher à tirer la couverture vers lui, dit voir d'abord l'intérêt d'Haïti dans tout cela. Pa gen palman pou pran dekrè. Mwen menm m di ke pou nou sòti nan pwoblèm kriz la chak fwa yon prezidan eli pa ka chwazi premye minis. Mwen menm se pou 1 fò nou siprime pòs premye minis la. Nou gen yon rejim prezidansyalis jiridiksyonèlman e jiridikman ankadre. Nou pa bezwen yon egzekitif monosefal. Palman, on va réfléchir pour voir s'il faut un parlement bicaméral. Et pour que président, le président élu, une fois prêté serment, lè sa pa prêter serment devant le parlement, non. Le président prête serment devant la nation. Le jour même, li fòme gouvènman e l enstale l tou. Avec le pouvoir actuel ou dans le cadre d'une transition, le regard doit se porter sur le changement constitutionnel si l'on veut voir poindre à l'horizon le soleil de l'espoir ou un changement de paradigme dans la gestion de la cité, a répété Maître Monferrier Dorval. Plus près de nous, le président de la République, Jovenel Moïse, a reçu des mains des représentants de plusieurs organisations de base du pays un deuxième rapport sur la proposition de réforme constitutionnelle. Le chef de l'État souhaite la mise en place d'une commission indépendante pour réfléchir sur cette question sans pourtant détourner son regard de l'organisation des élections. Mais le moment est venu de se dépasser et de mettre Haïti au-dessus de tout et à cela ajoute. Ebyen, se konsa Mèt Monferrier Dorval te pale, lè sa a Jovenel potko mouri. Sa a se bagay ki di nan radyo, men bagay ki di fas a fas yo, ant Dorval avèk Jovenel, nou pa konnen l. Ann tande sa yon lòt kote ankò. Li pa janm fè l. Donk, gen de kalte moun nan lemonn. Fò nou konprann sa. Gen de. Sa a se Dimitri Vorbe k ap pale de anpil bagay. An nou tande. Voye moute pou fè moun plezi san yo pa bay okenn rezilta. Yon ankèt mèt an lye li di w men kiyès ki fè tèl bagay, moun nan menm se yo bezwen jwenn koupab politik la. Paske se sa k bon pou yo. Men verite a pa enterese yo. E gade eta peyi a, peyi a sanble moun sa yo. Olye ke yo viv de verite, yo viv de sa yo anvi tande oubyen sa yo anvi di. Donk, majorite moun de byen kite peyi a. Paske yo pa vle viv nan kondisyon sa yo. Ayisyen ki kite Ayiti yo, se pou sa yo kite l. Jodi a yo p ap kidnape gran nèg. Se malere y ap kidnape. Malere ki gen zam k ap kidnape malere parèy yo. Donk, gon priz de konsyans ki dwe pran, men l p ap fasil, paske yo deja jwe nan sèvo moun yo. E imajine w, jan m di w lan, Trump Ozetazini jwenn mwayen li fè sa avèk yon grenn pati moun ki al lekòl, ki edike. Li pran tèt yo. Lè w tande yon blan rasis ameriken ap pale, pou li menm tout moun nwa se vòlè wi, tout moun nwa se kriminèl wi, tout moun nwa se bandi, tout moun nwa se moun sòt, paske Trump di l, li kwè l. Epi yo mete l nan tèt li, epi se moun k al lekòl wi. Imajine w nan peyi pa nou, yon pil moun ki pa al lekòl, ki pa edike, ki pa anyen, epi y ap di yo bagay sa yo. Moun yo tou, yo menm tou, y ap di menm tenten yo. Y ap repete l e yo kwè l. Yo pa bezwen konnen, yo kwè l. Dimitri gen 2 zan li pa Ayiti. Yo bloke tout kont an bank Dimitri an Ayiti. Biznis mwen fèmen. Jodi a nèg yo di si pa gen kouran Ayiti se mwen. Ensekirite e mwen. Men mezanmi si nou pa leve nou ret sòt tout vi nou. N ap ret nan sa n ye a nèt wi, nou p ap janm sot ladann non. Nou p ap janm sot ladann. 2 zan. Men se nòmal gen de moun ki p ap renmen m pou koulè m, gen de moun ki p ap renmen m pou sa m posede, gen de moun ki p ap renmen m paske bon, yo jis egri anndan yo. Bon, se nòmal tou. Yon nèg tankou Babekyou se yon bandi, yon kriminèl, li pa ka renmen m. Donk misye oblije anba live la pou voye monte paske mwen menm, mwen kont bandi. Si m t annafè a bandi, misye t ap anplwaye m. Misye toujou nan tout live li ap voye monte dèyè m, li pa vle wè m. Misye pa ka renmen m. M pa youn nan boujwa k te konn ap bay kòb nan geto. Si m te konn bay kòb nan geto, m t ap sèl chèf Ayiti. Donk se nòmal gangstè pa vle wè m. Se nòmal bandi pa vle wè m. E sa fè m plezi. Mwen renmen lè bandi ap di betiz dèyè m. Mwen renmen sa anpil. Mwen renmen lè bandi chimè monte anba live la pou ap joure Dimitri. Joure manman m, di betiz. Mwen renmen l. Paske sa vle di m pa avè yo. Dwòg dilè a bandi fon sèl, mwen menm mwen vle met ansanm avèk moun de byen yo. Mwen vle met ansanm avèk moun ki vle peyi a chanje. Men tout nèg k ap di betiz, voye monte, tiye moun, kriminèl, asasen, m pa vle yo byen avè m, m pa bezwen yo menm. Okontrè, m anfas nou tou. Kot kouran an? Wi, se vre, Dimitri gen 2 zan l pa la. Kot kouran an? Kot kouran an? Kot teleferik? Kot tout sa yo pwopoze nou yo? Donk, m ta swete yo bay live la ap screenshot lè m ap pale pou yo wè si ti figi m mès obò, pou yo kouri fè postè, pou yo voye, pou yo di Dimitri megri, oh Dimitri blanchi, oh Dimitri sesi. M tèlman vin enpòtan, depi yon nèg phtk ap pale si l pa site Dimitri, sa l ap di a pa enpòtan. Nèg yo nan tout radyo fòk Dimitri sot nan pawòl la kanmenm. Dimitri gen 2 zan pa la. Ah! Kouran pa gen kouran se Dimitri. Ah! Ensekirite Dimitri. Ah! Ariel Henry se Dimitri. Ah! Léon Charles se Dimitri. Ah! Depi nèg yo gon bagay pou yo pale yo pa di Dimitri yo pa dòmi byen. Mesye m te tout enpòtan sa m pa t konnen. M te tout enpòtan sa m pa t konnen. M te di kisa m vle di mango a mi, m pa konprann menm gon pye mango gad dèyè lakay mwen gad ou wè. Gon pye mango dèyè lakay la, mango a mi. M keyi mango a m mete l sou tèt mwen, m mache avè l, m di mango a mi, m pral vann mango, m pa konprann. Ala de ala de ala de istwa pou moun. Donk lè m di mango a mi se yon pwoblèm li ye tou. Wouy mesye, nou se yon pakèt rien à faire wi. M di rete fokis, nèg yo rete fokis la vle di yon bagay men mesye m twò enpòtan. Bon, poukisa yon nèg ki pa renmen m vin anba live la? Sa w vle di la? Kite Nina Nancy, kite matant mwen vini, kite Nerline Valcourt, kite Pierre Frantz, kite moun ki renmen m vini. Nou tout vin fè jouda anba live mwen epi gen ki pa renmen m. Bon nou pa renmen m nou vin anba live mwen. Blan peye m pou live la wi. Chak moun ki sou live la yo ban m yon dola pou li wi. Donk chak fwa ou parèt sou live la la e kòb wap fè m fè wi. Tèt chaje. I am not that important Frantz Laurent a monchè I'm very important. Si w ka pèdi tan w pou vin anba live mwen an pou m gen 900 moun anba live la I'm very important. Non wap bay tèt ou manti. Mwen very important menm pou ou. Si m pa important pou ou, get out. Don't come here. Pa vin pale avè m. Pa vin mande m kesyon. Pa vin mande m pale avè w. M pa enpòtan epi w ap gade m w ap pale avè m. Sa w vin pale avè m fè? Jete w. Se vre ou gen rezon Ojena, anpil sanwont. Zous pale avè mwen men Zous, Zous, pale a misye pou mwen. Di misye li bay mwen Zous. Zous, Zous, vin pale a misye pou mwen. Di misye pou li pa enpòtan pou mwen tou. Misye kòmsi misye konprann ke li enpòtan. M pa enpòtan men l enpòtan. Anpil moun k ap di betiz, se konnen yo pa konnen. M konn di betiz anpil wi. E sa se Dimitri Vorbe k ap pale. Li sot di yon bagay la ki vrèman enpòtan. Mwen menm lè m pa bezwen yon moun, m pa j'aime sa moun nan mete sou Facebook, moun nan ap fè live li, m pa anba l, m pa swiv moun nan sou Facebook, pou lè moun sa ap pale, m pa menm bezwen konnen sa l ap di. Men si nou anba live li, n ap tande l, epi se joure nou vin joure l, sa pa gen sans. Si w pa renmen moun nan, jis sòti anba live li, sa l di a se vrè. Ou pa renmen l lè l ap pale, sa pa dwe okipe w. Alò sa w vin fè? Men petèt paske w egri de li vre. Li gen rezon l vre sa l di a. Antouka, se tout bagay sa yo k ap pase nan la Repiblik. Mwen ba nou randevou pou yon lòt videyo parèy nan yon lòt emisyon parèy.